Bonsoir tout le monde, bienvenue, byenvini, welcome. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Ti Moso Limyè pou Ayiti. Ou menm k ap tande m pou la premyè fwa, e ou lakay ou, ou menm ki gentan abòne, mèsi anpil, ou menm ki pral envite yon zanmi w pou fè sa, mèsi anpil. E se nan kè m pou ta ye pou ta wè kòman sa fè m plezi. Jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou tou piti sou dewoulman konkou a, jan m te gentan pale nou. E konkou an kòmanse deja. Nou nan faz kote n ap resevwa videyo chak postilan oubyen chak kandida ki pral patisipe yo. Pa bliye ke videyo a pa dwe pi long ke 2 minit 30 segonn. Videyo a dwe klè, nou dwe ka tande kisa w ap di. Ou pa bezwen se yon moun pou al peye ki fè videyo a pou ou. Avèk smartphone ki nan men w lan, ou kapab fè videyo a epi w ap voye l sou 412 389 66 97. Kisa w pral fè nan videyo a? W ap reponn 3 ti kesyon nan videyo a. Premyèman, se kisa rechofman klimatik la ye epi kisa ki koze li. Dezyèmman, w ap di nou ki wòl ou panse jenès la ka jwe nan gwo konba sa, nan gwo lit sa ki se rechofman klimatik. Epi twazyèmman, w ap itilize platfòm nan, nan videyo a, w ap lanse yon mesaj de sansibilizasyon a moun k ap koute w, k ap tande w, ki petèt pa janm tande pale de la kesyon de pwoteksyon de lanviwònman. Donk, se sa sèlman, se sa sèlman w ap fè. Epi, w ap gen chans pou genyen, si w ganye premye pri a, 500 dola ameriken, dezyèm, 300 dola, epi twazyèm, 150 dola ameriken. Se trè, trè, trè fasil. Lè w fin fè videyo sa, w ap voye l sou WhatsApp, sou 1 412 389 66 97. Alright. Mèsi a tout moun ki kòmanse voye videyo a. Fò m di ke m sezi, m pa t konn si jenn gason ak jenn fanm ann Ayiti te gen bèt sou yo konsa. Alright. Ou menm ki poko fè sa, mezanmi, fè rapid paske ilè vrè ke nou pa mete yon dat pou nou sispann resevwa videyo, men jan m wè bagay la ap fèt la, nou pral kanpe sou sa e trè rapidman, paske se premye tou a ki pral kòmanse. Premye tou a, kisa w ap gen pou fè? Lè w fin voye videyo a ban mwen, m ap voye yon mesaj pou m di w oke, nou aksepte w oubyen nou pa aksepte w. Sa pral depann de èske w respekte kritè yo. E premyèman, fòk videyo a pa pi long, jan m di a, ke 2 minit 30 segonn. Fòk li klè, fò m ka tande tout sa w ap di. Alright, depi tout bagay oke, kounya la m pral poste videyo a sou chanèl la, ki se Ti Moso Limyè pou Ayiti. Tout djòb la pral nan men w kounye a, se ou menm ki pral mobilize fanmi w, zanmi w, pwofesè lekòl, moun legliz ou, ki pou al sou chanèl la, al like videyo la, al fè kòmantè epi ba w love la. Epi se konsa, w ap kapab monte pou ale nan dezyèm tou. Ok, ok, m panse ke m prèske fin di tout bagay. M panse ke m prèske fin di tout bagay. Donk, pye kout pran devan. Pye kout pran devan. Pa bliye si videyo la se li menm ki poste anvan, ou gon avantaj paske w ap gentan gen yon avans devan tout lòt moun ki poko voye videyo yo. Donk, m t ap pran avantaj sa, m t ap pran opòtinite sa epi m kouri avèk li. M p ap di twòp bagay. M ap toujou kenbe nou okouran kòman dewoulman konkou a ye. E mèsi, mèsi a moun ki gentan ekri m ki di m monchè Marcus, mwen anvi patisipe, mwen anvi sponsorize konkou a. Mèsi anpil, malgre yo di m m pa bezwen site non yo, men nou konnen kiyès nou ye, mèsi anpil. Remèsiman espesyal a Renando Dumé, a Josué Bien-Aimé, mesye mèsi anpil. E mèsi a tout konsiltan mwen yo, e mèsi a tout staff la k ap fè yon travay serye. Jan m di nou an, m ap tann nou, pa pran tan, voye videyo yo, epi jodi a oubyen demen si Dye ve, m ap kòmanse poste videyo epi envite zanmi w ba w love la. Yon lòt Ayiti posib, mezanmi. Chanjman n ap pale a, li posib. Paske gen moun ki te di m konsa ke monchè Marcus, si w ap fè yon konkou, pa fè konkou sa a. Fè yon konkou kote moun ka vin bwase, bagay konsa, w ap gen anpil moun. Non. Bi konkou a, se pa pou m konn kiyès ki pi konn bwase, men se pou m wè ki nivo pèp ayisyen an genyen, jenn gason ak jenn fanm ann Ayiti genyen pou yo reflechi sou de pwoblèm ki konsène yo jodi a e k ap konsène yo pou tout rès vi yo. Donk, kesyon de chanjman klimatik, rechofman klimatik, se yon kesyon ki ta dwe enterese tout moun. E m kontan vibe m resevwa jiskaprezan, monchè, moun yo enterese. Bravo, mwen renmen nou anpil. Kontinye ban m love la, m ap kontinye ban nou love la tou. Al vizite chanèl la mezanmi, envite 3, 4 moun chak jou pou vizite, se konsa nou kapab ban m love la. Deja ban m di nou bòn nwi, bòn jounen, sa depan de ki kote w ap koute nou. Epi m ap tann nou. Batay la kòmanse, pye pou pran devan, anpil lajan atè a la, donk pa rate chans sa, paske. Paske si w rate chans sa, w ap pèdi twa ka nan vi w, w ap pèdi tout vi w nèt. Ou ta renmen pèdi tout vi w la, vre? Ebyen, al degaje w, voye videyo a epi al chanpyon. Merci beaucoup. Bye bye.